Nou ap jwenn sa. W ap jwenn sa. Ok, w ap wè. Kaka. Pa fè m li ye baz. Ou ta fè m sot lakay mwen avè l. Men anfas nou la, Louka. Ki se aktris. Non, a sa w ap fè m la menm. Nou gen anfas nou la, Louka ki se aktris e anndan la Nation Promo. Men se youn nan aktris, se youn nan aktris ki pi renmen Moyson e li deside pou l mete talan l deyò pou l koze avèk Moyson. E aktris Louka, daprè ou menm èske w santi ke w ap w ap bon sou Moyson? Non, Moyson ou pa ka bon, li ap fè Moyson. Èske w pa renmen Moyson? Men poukisa w chwazi koze Moyson? Paske w ban m jwe yon wòl. Men nan ou. Men nan ou menm, men nan ou menm èske w pa santi ke w renmen Moyson? Non. Ou pa renmen Moyson. N ap gade tout sa, se Lanmou Enposib la k ap choute la. N ap gade aktris Tamy e aktè Forobot e aktè Moyson. So, n ap gade tout nèt. Men Forobot. Ay, Lanmou Enposib la k ap choute la. Samdi, se toujou menm lè a, 3 zè nan Makaya. Fòmasyon? Fòmasyon a wi. Bon, mwen nan fòmasyon pou. Eskize, kolòn, pa twò. Tèlman renmen l, tèlman renmen l. Tounaj nan nwit li ye. Ey, w ap kraze radyo a menm. Tout tounaj nan nwit. Mwen, m gon seri m ap sòti. Ou ta vin fè menm ou menm. Ey, pandan n ap sa mesye, nan bagay la mesye fò n gen tounaj nan wi. N ap gade tounaj Lanmou Enposib lan k ap choute la. Pati, ki pati k ap choute la? Nan gèt mesye. Ki pati k ap choute? Epizòd konbyen? Epizòd 3? N ap gade epizòd 3 k ap choute la. N ap gade aktris, aktè yo ap makiye. Aktris, aktè ap makiye la. Ban m rale l pou nou. Se Fòlòbòt y ap makiye. Fòlòbòt Prince. Fanatik Fòlòbòt yo. Byen serye. Lanmou enposib. Epizòd 3, hein? The best Audrey k ap mete nan teni pou l al choute la. N ap gade prezidan akonpanye ansanm avè l. Akonpanye ansanm avè l tou. Mon prezidan van jwèt. N ba li la. M ap gade tenis. Prezidan, menm prezidan. The best lan. M kouri avè w tou. Kaka, se makak, se pay. Talè a, èske ou ka di m ki wòl ou jwe nan legliz ou a? Bon, wòl m jwe nan legliz la, se mache anpil epi ti sou moun bokou, bon kout wa. Wi, di. Ki wòl ou jwe legliz ou a? Wòl m jwe legliz la, se met rad sou mwen epi al legliz. Yeah! Pou m debite m ap di w se ou mwen vle. Ti kè m se pou ou l ye, avè l fè sa ou vle, sèlman pa imilye l. Ou se sèl fanm avè l m adikte. Sèl moun ki fè kè m palpite.